Fanm se kategori moun ki pi alèz sou latè. Mezanmi! Pou nan yon ane pou fanm gen tout fèt sa yo, plis ke 8 fèt wi, mwen k pa vle al twò lwen, m ap site kèlke pou nou menm. Imedyatman zanmi pa m ou kontre a fanm nan ou gentan gon fèt sou do. E fèt sa yo obligatwa, fèt sa yo yo pran yo a kè, fèt sa yo yo konte pou yo menm. Depi ou kontre a fi a ou gon fèt lè l te fèt. Sa vle di ke dat de nesans li, kote ke le syèl te ba li nesans, li trè enpòtan pou li paske Bondye ba li yon ane anplis. Si w ta montre ke w pa bay sa valè, se ke w pa kontan l vivan. Li di w konsa ke m te ka mouri pandan ane a, m te ka pa la pandan ane a. Enben, si ane a rive, fòk mwen onore le syèl, fòk mwen onore tèt mwen, fòk mwen di Happy birthday to me. Sa w al pou yon fèt. Sa depi w kont ou tou responsab sa. Li fèt li te mèt te 5 fevriye ou menm avèk li 4 fevriye enben l ap di w fèt li se 5 fevriye. Degaje w fè sa w konnen pou bay kado a. Ann ale. Kounye a vin gon lòt dezyèm fèt se fèt lè ke w te rankontre avèk li a. Dezyèm fèt ki tou yon siy de defèt. Sa vle di ke li di w fèt ou te renmen ansanm avèk li a. Fèt li te reponn ou an. Fèt li te di cheri, dezòmè, jodi a, nou se menaj la. Sa trè enpòtan pou li. Imedyatman ke ou menm ou pa bay sa enpòtans, s on siy ke w pa bay relasyon an valè. S on siy ke gon afeblisman santimantal anndan relasyon an. L ap met may jiskaprezan nou la avè m. Kounye la gon fèt. S on fèt kote li fèt li menm an desanm. Li pa di w se fèt li, men li klè kè l kontan depi desanm nan pral rive, li konn egzakteman mwa sa a s on mwa ap gen ti depans. E li menm li konnen li an priyorite. Ap gon nouvo manje l ap manje kanmenm, gon kote l ap vizite kanmenm, gon bagay kanmenm k ap pase, menm lè w wè l pa di w fèt li, pa gon fanm ki pa konsidere desanm kòm fèt yo. N al pou 3 fèt. Kounye la, yo vin avèk yon kesyon de 14 fevriye. Mezanmi, fèt sa se fèt amoure, fèt pou pwouve l pwofondè lanmou, Romeo e Jilyèt, m pa konnen. Sen Valanten mouri, kounye a la yo toujou di w se fèt Sen Valanten. Bon, jiskaprezan m poko kapab konprann fèt sa. Enben zanmi m, si w pa ta bay kado nan fèt sa, fanm nan ap santi l imilye. Fanm nan ap santi vrèman vre ou pa renmen l tout bon. Sa vle di degaje w, met bagay w nan pla n, prete, fòk ou jwenn chokola, fòk ou jwenn flè a pote ba li paske se 14 fevriye. N al pou 4 fèt. Kounye a lè sot nan 14 fevriye ou poko menm rale yon souf, ou poko fin peye dèt ou, sòl kraze nan men w, nan achte chokola, ou poko peye l, li tou plonje nan 8 mas avè w. Sa se fèt fanm. Si w konsidere l kòm yon fanm de karaktè, yon fanm de valè. Wè, 14 fevriye a se te yon fanm bèl, yon prensès. Kounye a la 8 fevriye a li menm, yo jere w tout fason. 8 fevriye, dat fèt li fèt la se vi l, ba l vi l enpòtans. Kounye a l yon fanm de valè, fanm ki gen dwa l, fanm ki dwe viv byen, fanm sesi, fanm sela. Fòk ou kapab onore l etan yon fanm ki gen valè nan zye lasosyete. Pandan ke l ap pale w mal, pandan l nan asosyasyon an, pandan ke li nan team nan, pandan ke l nan ekip la, nan sosyete a, yon revolisyon kont gason y ap pale w mal, ou menm ou sipoze degaje w chèche kado ki te nan kay la pou li, lè l sot pale w mal pou l vini jwenn kado l paske se fèt fanm. Ou poko menm fin peye kredi. Ou poko menm fin peye kredi pou 8 mas, ou dwe 14 fevriye de sa, kòb desanm lè w di moun nan wa gentan ba li, depans desanm. Kounye a la w gon lòt fèt k ap tann ou ki se fèt dè mè, dènye dimanch mwad me. Mon ami, fòk ou kapab onore l, si w pa onore l, li pral kòmanse fè repwòch. Li pral di pou mizè m pase timoun nan, m te ka mouri nan sezaryèn, pou soufrans ke m pran, m pa dòmi leswa. Jodi a la sesi sela. Zanmi m fò w degaje w kou mèt Janjak moutre ke l s on mè ki enpòtan, ki pote lavi. Nou totalman dakò avèk sa. Sa vle di ke sa vle chak fèt yo gen motif yo, yo gen motif yo. Kounye a la menm lè l kontan avèk fanm nan l pa manman. Men kounye la, pa siy ke si l ta manman, w ap renmen sa. Ke w ta renmen fè yon pitit pou ou menm, fè l santi ke l se yon manman. Sa vle di onore l. Kanmenm ba l yon kado. Pe enpòt li pa t manman, se yon entwodiksyon a la matyè ki di ke ou se yon gason ki renmen manman. Kounye a li di konsa l an konfyans, ke si l ta fè pitit pou ou, w ap yon bon papa, l ap yon bon manman. Y ap met may jiskaprezan. Ou bliye si w te marye. Marye monchè. Pou imilyasyon ke m pran, pou desepsyon ke m pran, pou redi m redi, pou matlòt, pou moun ou te di m pa t ap marye, m chante kanpe an kwa, jou maryaj sa m sonje, sesi sela, m p ap bliye jou sa. Fòk ou met tande fèt maryaj nou se fèt maryaj yo. Depans an amon. Yo pi kiryèz pou fèt la fèt. Yo pi stipid pou l fèt. Fò w depanse mon ami pou fè fèt maryaj la. Paske se 1 an nou pral genyen. Se 2 zan nou pral genyen. Se 6 an de maryaj. 6 an de viktwa. Mechan panse ke n t ap kite deja. Jiskaprezan y ap met may. Fèt k ap fèt konsa, nou mèt kontwole pou mwen, m pa la non. Kontinye kontwole. Ou kwè m fini? M ko fin la zanmi. Fèt ou kounya la. Ann al pou fèt papa. Menm lè w tande fèt papa. Se yon papa al eseye al riske al fè fèt papa ou konnen. Al eseye di se fèt papa zanmi pa m. Tout depans yo se nan pòch ou. Mèt wè l pa bzwen anyen. Fèt papa zanmi pa m. Degaje w kou mèt Janjak. Fè l santi ke se fèt papa. Ou k ap fè l santi ke se fèt papa wi. Sa vle di ke se fèt fete l ap fete toujou tout ane a la. Kounya e lè fèt ou kounya. Lè fèt ou pou ou menm ou kapab di se fèt ou, sesi sela pou ki pou ou envite de twa grenn zanmi, tèl bagay, tèl bagay. Mon ami, pou bagay prepare pou fèt sa zanmi m pa gon kòb w ap bay k ap sifi. Sa vle di ke pandan w ap panse w ap fete a l ap fete tou, bous li ap fete. E kounye la, si w se yon òm ki konsyan, pou mizè m pase nan kizin nan, mwen fè manje bay zanmi m yo manje, m boule dwèt mwen, e tankou yon gason fò w kapab fè yon jès avè l. Fò w kapab fè yon jès damou pou pwouve ke w konsyan ke li pase mizè nan kizin nan. Fèt k ap fèt. Gen plis fèt toujou wi. Gen sèvant de Dye zanmi pa m ki di w sa fè l fè 5 an dans le Seigneur, 5 an an Kris. Zanmi m, fò l kapab onore l paske l sonje tèl kote ke l te ye mon ami, fò w kapab achte yon nouvo Bib, yon nouvo chan desperans. Si gen lòt fèt na di m, men chaje.